Medam, Mesye, bonsoir. Isi Jacquelin Belizaire. Kèk nan gran pwen k ap domine aktyalite a. Jodi a se vandredi 24 mas 2023. Se yon abitid. Jodi a nou pral di w kèk gran pwen k ap domine aktyalite a. An atandan ke nou jwenn Jean Robert Philippe ki pral prezante nou Randevou Enfo. E donk jodi a gwo nouvèl la ki fenk tonbe la, se ke Rudolph Jaar plede koupab sou akizasyon nan asasinay prezidan Jovenel Moïse. E n ap genyen, n ap mande w pou w rete branche, a 4 è tapan, n ap genyen plis detay avèk Jean Robert Philippe. Donk gwo nouvèl la, ki ta petèt pi gwo nouvèl e pou peyi Dayiti, enben se Rudolph Jaar, enben li menm ki plede koupab nan asasinay prezidan Jovenel Moïse, nou konnen ki te mouri asasinen lakay li nan Pèleren, se te an jiyè 2021. Donk, branche Jean Robert Philippe ap pote plis detay pou nou. Lòt pwen nan aktyalite a, nou konnen ke depi yè, gen prezidan Joe Biden ki twouve l nan peyi Kanada. Gen plizyè gwo desizyon ki gentan soti, notamman gen prezidan Joe Biden ki gentan jwenn yon antant avèk premye minis kanadyen an, Justin Trudeau, pou imigran k ap chache antre Ozetazini. Tou sa, detay sa yo n ap gen yo avèk Jean Robert Philippe. E nou konnen ke gen anpil, pa egzanp, yo gen yon konferans de près pou yo bay la, petèt ke nan moman m ap pale la, konferans de près la ta sipoze ap bay ant 2 lidè yo, yo gen pou yo abòde plizyè, y ap abòde plizyè pwen nan konferans de près la, non sèlman, trè natirèlman, kesyon Ikrèn nan, epi kesyon enèji, e y ap gen tou pou yo pale imigrasyon e pwoblèm nan peyi Dayiti a, pou yo konnen èske vrèman se Kanada k ap nan tèt yon misyon entènasyonal k ap antre ann Ayiti, nou pa konnen. Donk, an nou, Lavwadlamerik, VOA Kreyòl, ap swiv pou ou de trè prè konferans de près sa a ki pral bay e ki pral di kijan ke 2 gwo lidè sa yo, yo antann yo. Bon, natirèlman, depi nan kòmansman vizit la, tou lè 2 lidè yo bat bravo yonn pou lòt, e Lèzetazini di ke li kontan dèske li gen Kanada kòm patnè, kòm vwazen. Kanada di menm bagay la. Donk, nou konnen ke sou dosye Ayiti a, yo menm yo, se 2 peyi sa yo ki an tèt de lis, Etazini avèk Kanada, byen ke yo pa toujou antann yo sou kesyon mwayen yo, men an gwo, yo sou dosye Ayiti a. Donk, se yon sijè ke n ap swiv pou ou, vizit sa a, vizit 2 jou sa a ke Prezidan Joe Biden ap fè nan peyi Kanada. Epi lòt pwen nan aktyalite a, se an Frans, bagay la mangonmen nan peyi Lafrans, sitiyasyon an dejenere. Yè se te nevyèm jounen mouvman pwotestasyon sa a. Poukisa mouvman pwotestasyon sa a? Enben se paske Prezidan Emmanuel Macron, enben li menm li pran yon desizyon pou chanje lè pou anplwaye pran retrèt. Donk soti nan 62 pou rive nan 64. Donk sa ke anpil moun konteste, anpil anplwaye konteste, e yè ankò te gen anpil vyolans, ke se nan kapital la Paris, ke se Marseille, ke se Toulouse, nan plizyè vil. Donk se tèt chaje. Donk akoz de tout deblozay sa yo, enben prezidan Emmanuel Macron ansanm avèk gouvènman britanik la, e se prezidan Emmanuel Macron ki sot di sa la maten an la, enben li di ke lè l gade ke gen sendika ki lanse yon mo dòd de grèv pou madi k ap vin la, enben li di ke li rele wa Charles III, enben li di l ke men sitiyasyon an. Donk finalman yo tou lè 2 deside ke enben vizit la pap fèt ankò, yo ap tann petèt lete pou yo kapab fè vizit sa a. Donk an atandan vizit la pap fèt. Fò n di ke moun k ap analize di ke vizit la te gen yon gwo senbòl ladan l pou plizyè rezon. Premyèman se paske 2 peyi yo te gen yon pwoblèm dantant e relasyon yo pat fin bon, sitou aprè Brexit la. Brexit la se retrè ke La Grande Bretagne fè de Inyon Ewopeyèn nan. Donk, sa pa t twò ale twò byen antre yo. E lòt senbolism ankò ke analis yo prezante, se ke se premye soti entènasyonal ke wa Charles III t ap fè. Donk, sa k t ap pase, se ke Lafrans t ap genyen l'heureux privilège pou l te akeyi, pou l te peyi ke, premye peyi ke Charles III vizite. E sa ki, donk, paske vwayaj la ranvwaye, donk li pèdi okazyon an. E kounye a, kiyès k ap benefisye de okazyon an? Se Lalmay, paske l te dwe ale dabò an Frans e answit Lalmay. Donk, piske akoz tout deblozay k ap fèt yo, enben, sitiyasyon an vin konplike e ke vwayaj la ranvwaye, enben, sa ki fè, e sa ki fè ke Lalmay se pral peyi, premye peyi k ap akeyi Charles III depi li monte a la royauté. Donk, se sa ke analiz yo ap fè. Epi lòt analiz ankò, se ke yo di konsa, premyèman, poukisa ke wa a pa t ka vini, men yo te pale de pwoblèm sekirite wa a. Epi dezyèmman, menm si lemond ap gade tout deblozay k ap fèt an Frans, notamman lavil limyè ki gen anpil fatra ladan l, e n ap gen, nou gen Franklin Edouard J. Dems ki la pou VOA Kreyòl, ki pral moutre nou sa pita. Men, yo di w tou ke si wa a vini, enben kamera yo ap grandi tout bagay sa yo. Donk, finalman, enben, nou konnen rezilta a, se ke, enben, vwayaj la ranvwaye. Fò n di ke madi pwochen, dat nan kad mobilizasyon sa ke madi pwochen, sendika travayè yo, yo lanse yon mo dòd grèv e de manifestasyon e madi k ap vin la. Donk, yon lòt kote ankò, genyen anpil tèt chaje nan peyi Lafrans. E fò n di tou gen anpil arestasyon ki fèt. E nan jounen yè a ki nevyèm jounen an, enben gen plis pase 450 manifestasyon ki fèt. Yon mouvman pwotestasyon ki te gen, ki mete moun sou beton an, anpil moun sou beton an. Yo pale de 1 milyon moun ki ta sou beton an yè jedi a nan okazyon nevyèm jounen an. Epi, anvan nou ale pi lwen, nou ta renmen pale de 100 milyon dola ke gouvènman, 100 milyon dola kanadyen ke gouvènman Kanada a, enben, li deside bay pou kapab pote asistans bay polis nasyonal la pa rapò ak sitiyasyon tèt chaje, sitiyasyon ensekirite a nan peyi Dayiti. Gon lòt pwen k ap domine aktyalite ankò ki konsène moun ki renmen teknoloji e sitou jèn yo. Enben gen komite, pa egzanp, yè gen komite enèji ak komès chanm depite a isit Ozetazini, enben yo te tande chèf antrepriz TikTok la, an palan de Shou Zi Chew, enben sou akizasyon ki poze pou konpayi l lan, enben sa yo akize se ke enben TikTok la kapab yon menas pou sekirite nasyonal la. Yo pale de firewall. Firewall se yon sistèm de defans ou de pwoteksyon, Fred Caimi di m di de defans pito, paske se yon sistèm ki pèmèt ke yo kontwole enfòmasyon k ap antre e sòti. E TikTok, yo di ke se yon menas. Nou konnen ke TikTok la se yon app ke anpil moun itilize. Yo di 1 milya de moun itilize l atravè lemond. E notamman jèn yo ki anpil sou TikTok. Bon, si w pa tande, si w pa itilize TikTok, ou pa alamòd. Donk, se pou di nou kijan ke TikTok pase devan ni YouTube, ni Facebook, li pase devan yo tout an tèm ditilizasyon. Donk, se sa espesyalis yo di. Donk, e se konsa tou, enben, genyen ministè afè etranjè peyi chinwa ki rejte akizasyon ke Lèzetazini lage sou do yo kòmkwa y ap itilize aplikasyon TikTok la pou manipile enfòmasyon ke itilizatè yo ap jwenn. Donk, e Lachin li menm, rapidman, li di ke se pa vre, e nou te kapab wè sa nan yon repòtaj, premyèman repòtaj yè a devan chanm depite a nan Kongrè ameriken an, e nou te gen Jeanty ki te fè yon repòtaj sou li pou nou. Epi lòt pwen nan aktyalite a, se ke Dimitri Medvedev, ki se ansyen prezidan peyi Larisi e ki kounye a ap jwe yon gwo wòl nan kesyon sekirite, li di ke nenpòt manèv, depi yè li fè deklarasyon sa, li di nenpòt manèv pou yo ta arete prezidan Vladimir Putin, se ap yon deklarasyon de gè. Se sa ke li di e li menm, akize Loksidan, Loksidan dèske yo pa vle wè ke Larisi gen pran endepandans li kòmsi pou l pa oblije depann de moun, ni Lachin. Donk li di ke 10 ane k ap vin la yo, enben se 10 ane k ap trè, trè difisil atravè lemond. Epi lòt nouvèl ankò gen nan nò, nan Kore di Nò, enben gen medya leta yo ki fè konnen ke peyi a fè yon tès ankò. Yo teste yon nouvo aparèy telegide nikleyè ki kapab, si w gon soumaren, li kapab atake soumaren an, e l ka menm pwovoke sa yo rele yon tsunami. Tsunami an se fòs sa a ki antre anba lanmè a epi ki gaye. Donk sa vle di ke zam sa a, yo rele l AIL, HAEIL, ki kapab, se konsa yo rele, se konsa yo rele dwòn sa a, dwòn telegide nikleyè sa a ke, enben, Kore di Nò fenk fè yon tès sou li. Epi nou kapab antre nan peyi Dayiti. Peyi Dayiti sitiyasyon toujou konplike. Gen anpil moun, sitou nan moun Laboul, Laboul 12 pa egzanp, gen yon iltimatòm pou tout moun kite zòn nan. E se ra moun ki rete nan zòn nan. Moun yo vole gagè e yo lage pye yo tankou yo di nan peyi Dayiti. Paske iltimatòm ke mesye gang yo bay. Donk, pandansetan, gen etidyan yo, yo menm k ap manifeste jodi a, sa fè depi avanyè, y ap manifeste, y ap manifeste kont sistèm, kont fenomèn ensekirite a, men tou sitou akoz de lanmò kanmarad yo, Tadensky Baptiste. Tadensky Baptiste la se yon etidyan, men se yon nèg tou ki ekri powèm. Gen moun ki di ke dènye powèm misye ekri a se yon powèm ki yon powèm premonitwa, paske ladann l ap eksplike ke l ap kouri, l ap kouri pou yon bal mawon pa pran l, e alò ke se egzakteman sa k pase, se yon bal mawon ki pran l, e finalman misye mouri. Epi genyen tou e rapè yo rele Atròs la ki li menm li pran plizyè bal, te gen moun ki avè l ki mouri. N ap genyen tout detay sa yo nan pwogram aprèmidi a. Epi polis nasyonal dejwe yon tantativ kidnaping ki t ap fèt nan Lali e tèt chaje, yo sezi zam e mesye yo kouri. Donk se tèt chaje chak jou nan peyi Dayiti kote kesyon ensekirite a kontinye ap vale teren. Epi jodi a se yon gwo jou, yon gwo jou nan kesyon spò. Se yon gwo jou pou kliyan Kylian Mbappé. Kylian Mbappé a 24 an, misye tounen kapitèn ekip de Frans la e y ap jwe jodi a nan koup d'Europe des Nations. Donk se yon bagay ki gen anpil valè pou yon jwè pou nan laj sa a, 24 ans, men il faut dire que non sèlman misye ap kapitèn sou teren, men se yon moun ki pale anpil nan vestyè a tou. Se yon moun ki pale ak laprès tou. Se yon moun ki pale byen. Donk Kylian Mbappé definitivman misye ap make listwa du football, du football mondial, men tou l ap make istwa des Bleus, sa vle di ekip fransèz la. Donk misye ap jwe premye match li kòm kapitèn ekip de Frans la, il faut le faire. Donk nou pratikman se la n ap rete. Pa bliye aprè midi a n ap gen Jean Robert Philippe e tout pwen sa yo se Jean Robert Philippe ki pral ba nou yo an detay, men gwo nouvèl la se Woodolph Jaar li menm li plede koupab devan yon jij pou patisipasyon l nan asasina prezidan Jovenel Moïse le 7 jiyè 2021 lakay li nan Pèleren. Donk, e n ap pral gen detay pi devan nan pwogram aprèmidi a. Se t on plezi kòm dabitid pou n t avè w. Mèsi bò isi nou kwè ke fredi a toujou la, byen ke fredi a sou wout pou l ale, men l toujou la, on ti lapli ap farinen. E mwen nan zòn, mwen nan Maryland, e mwen nan yon zòn ki rele Route One, e se la ke m t ap pale avè nou. Mèsi dèske nou tou aksepte tande m. Nou vle salye tout kèk zanmi ki avè nou. E Maxon, nou salye w. Derape, m pa konnen si m pwononse byen, Dodier Charles, Dodier Charles nou gen lontan, nou gen lontan n pa wè, nou gen lontan n pa tande, mèsi dèske w la, Alain Altemar, nou salye w, mwen pa wè madam Gladys Jean Baptiste Saint Louis, m pa wè l, m swete ke l la, paske m pa wè l, e Mariela Cadet mwen pa wè l, men m wè Jean Bern, mwen wè Danielo, e mwen wè anpil lòt moun ankò. Mèsi pou atansyon nou, Mèsi pou fidelite nou, se te yon plezi. Mwen se Jacquelin Belizaire. Pase yon bon wikenn. Pa bliye a 4 è tapan. Nan yon ti moman la, al pran ti dlo, pran ti ji, epi rejwenn Jean Robert Philippe a 4 è tapan pou dènye soti Randevou Enfo pou semèn nan. Mwen se Jacquelin Belizaire. Bonswa.